Enben ok, pa gen pwoblèm. Baby, m ap vini. Konbyen tan w ap pran deyò la? M poko konnen, m ka fè yon 5, 6 minit. Fò w ban m papye. Kèt, e kwè m di l piga l rele m nan lè sa. Alo? Kisa k gen ankò? Kisa k genyen? E kwè m di w nan lè sa piga w rele m. Non tande sa m di w la, m pa gen anyen m ap tande, sa w pral, sa w gen pou w di m. E kwè avan yè la m voye 1000 dola ba ou. Men kounya mari m fèk sot nan machin nan, kounya la, e si pandan ou te rele m nan epi l te la li menm. Ou pa gen anyen pou w di m, kisa w gen pou w di m? Pou w just pran pasyans, e kwè m fil nan Biden pou ou. Poukisa w pa ban m chans mwen pou m pran rezidans lan nan men mesye a, lè sa l ap pi bon pou ou toujou. Ou pa gen anyen pou di m, e m pa gen anyen m ap tande w tou. Sa w tande m di w lan e sa. Si gen pou rele, mwen k pou rele w, ou pa gen dwa rele. Cheri, a ou gentan vini? Ah, moun yo pa pran tan. Ou cheri, pwoblèm wi. Sa gen la ankò? Men grann mwen sot rele m la, m tande l malad, li bezwen kòb pou l al lopital cheri. Grann ou malad? Wi, li malad. Ou konnen e sou mwen yo konte, e mwen menm ki tout yo. Men cheri, nan ale, lè n rive n a jere sa, ok? Men fò n pale sa kounya. N a gentan pale, n a gentan pale sa. Men li malad. Epi, n a gentan pale sa, ok? Kounya kote w vin mete m, kote w vin mennen m la? Cheri, sa w gen la? Kòman sa m genyen? Mennen m lakay mwen, m deja gen pwoblèm. Kote w vin M konnen w gen pwoblèm, m konnen grann ou malad, ok? Prete m telefòn ou. Bon, w konnen grann mwen gen malad, gen pwoblèm. Prete m telefòn nan pou m ka fè. La e fanmi pa w, la e fanmi pa w, tout bagay, ok, ou tou prè a tou, men mwen pa m nan men men. Prete m telefòn nan pou m ka jere, pou m ka jere sa, pou m ka. Kisa w bezwen nan telefòn? Transfè a pou ou. Ah wi. E telefòn nan w bezwen pou al fè transfè? Pa gen anyen cheri, pa gen anyen. E kòman ou ka achte la pa lanmou? Ok. Men, ou tande? Ok. Ki moun sa? Enhen. Enhen. Ok. Enhen. Kiyès sa? E kiyès sa? Ou, m konnen. Kiyès la? Cheri talè. M konnen w di nèg sa e kouzen w. Enhen, y ap pran kòb la nan men, se mawozo m ye, ou pa bezwen m. Cheri, kite sa tande. E pa kesyon kite sa. Ou pa wè moun k ap chache mete divizyon nan relasyon nan. Desann machin nan, desann machin nan. Se e pwojè nou yo wi cheri. Non, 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 desann machin nan. Ou pa panse grann ou ki malad. Mwen renmen, mwen renmen. Lò lè gen e tout pwojè nou te gen. Machè desann machin nan. Kòmsi ou pran m pou egare. Epi m te nan kas la m t ap tande tout sa w t ap di. Meni, ou konnen m te nan kas la, m te tande tout sa w t ap di. E se e rezidans la pran tan nan men mawozo ou fil pou ex ou. Avan yanm baw kòb, konnen ou pran 500 dola voye ba li, lal boule nan pwogram konnen. Boubou, desann machin nan. Bon m pral fout ou deyò, tale. Desann machin nan. Ou wè nan kisa m lage m. Ouf. Fout ou atè. Cheri bon m pale avèw. Cheri, fout ou deyò. Kisa m pral fè? Eskize, eskize, eskize. Sa m pral fè cheri? Sa m pral fè lè w lage m la? Ki mele m avèw? Ki mele m avèw? Ki pwojè? Ki mele m, ki mele m avèw? Si w te konnen w te renmen m, ou pa t ap fè m bagay sa? M konprann. A bon ale kite. Sa m pral fè? Wi, e pye m yo kitan fèb. Wi Jezi, gad nan kisa m tonbe non Bondye. Fredi konsa, gad tenten ap anmède telefòn mwen. Li vin rann mwen kòmsi, wouch.